Maten m ap chache l, m pa jwenn non, mesye rele l non. Oh, genlè lekòl, telefòn mwen pa sone menm non. Shit. Ou konnen depi lè m ap monte an, mwen wè ou nan sans mwen. Non, paske m wè w, men m anvi ansanm avè w, men. Sa yon gwo pwoblèm li ye, sa pa posib paske. Li pa yon pwoblèm paske li ye. Non, jis m gentan gen mennaj. Sa fè sa, se mennaj mwen sa bon anpil, e konnen li. Men li p ap konnen si m pa di sa, w pa di sa, kòman l ap fè konnen? Non, sa konprann men. Ah, tande, men m renmen w. Non, cheri, m konn, m ka konprann sa w di a, men li, jis m gentan gen mennaj, mennaj mwen ka fache. Non, li p ap konnen, li p ap fache. Sa ka rive, poukisa m di li pa, e li m ap tann la, sa ka rive li fache. Sa pou di w si jan m renmen w lan mennaj ou renmen konsa. Mwen kwè nan li, m kwè nan li, m renmen l. Non, ou plis kwè nan mwen. Paske m renmen w. Cheri, se premye fwa m wè w. Mennaj mwen chak jou m avè l. Silvouplè, m renmen w. Cheri, mennaj mwen lekòl la ale wi, li nan wout la, l ap vini, e li m ap tann la. Li pa konnen menm sa pou fè cheri. Ah, m pa konprann, m pa konnen, m santi tèt mwen boulvès, genlè gen kèk bagay ki pral rive. Gen fòs w ap panse a mennaj ou. Ah, pitit, sa ladan l, e pa fòseman sa non. Sa gen la? Sa gen la? Bebe, sa w ap fè a demwazèl sa la? Cheri, m kanpe, demwazèl la vini. L ap pale yon ti pawòl, li di m gen mennaj, li genlè pa kwè m. Poukisa w ap gade m konsa? Sa w t ap di a mennaj la? Non, cheri. Non, cheri, di w ki sèvis ou pral ban mwen la? Sa w t ap di la, w ap vin di m li, paske m anvi konnen. Non, cheri, m p ap ka di w paske mwen menm pa. Nou menm fanm ayisyèn, ki jan nou fè ye konsa? Nou pa ret tann gason koze avè nou, nou menm. Cheri, e konsa mwen, cheri. Gade eta dezèt la devan m epi l ap vin kare sa mennaj mwen. Sa k pran l la? Poze, chache nèg pa w tande. Oh, gad jan m pa gen chans mesye.